Stardens Production l ye. Baby. Pitit wè mwen k pou achte poud pou li tou baz. Wè ka fout met kòb nan bouda w. Kounya la, bon, talè mòd gason. Bon m pase, bon m pase revandikasyon m nan avèk ougan sa. Bon m pase revandikasyon m nan avèk ougan sa. Pase m defonse twòp. Ou mande m sesi m ba ou l. Ou konn misye tou baz. Ou mande m sesi m ba ou l. Ou mande m sela m ba ou l. Ou di al achte bay tan lajan m ba ou l. Kounya pou w gen kè ou fè m radòt sa. Ou gen kè ou fè m radòt sa, ou fout brize kè m. E kwa ou te di konsa ou mete yon pwen sou madanm mwen? Kot pwen an? Kot pwen pou madanm mwen pa vann nan bal la ou di ou mete a? Sa k pase madanm ou gason pidi? Sa k pase madanm mwen ou pa fout wè sa k pase l la? Ou pa fout wè sa k pase l la? Ou pa fout wè, ou pa fout wè madanm mwen mouri yo fout tiye madanm mwen menn. Gason pidi! Ou fout wè yo tiye madanm mwen menn. W ap fè je w. Baba oh. Fè grimas. Malgre m di nèg yo se kote w m ap vini, nèg yo fèk kare frape m chèf. Pandan w di nèg yo w ap vin kote m, yo kontinye ap bat ou? Yo kontinye ap bat mwen. Ok. Chèf, lè nèg yo mande m non m, ou raple w m te di w. Cheri, Cheritann. Se sou non Cheritann nan m t ap vini. M pa t vle di nèg yo se Mèvèy ke m rele, paske si m di nèg yo ke m rele Mèvèy, nèg yo t ap panse ke m nan yon bagay ki dwòl. E sa k fè m di nèg yo se Cheritann m rele. Bon, sa w gen w chanje non konsa, ti vòlè? Ebyen, chèf, ou konn domèn nan deja. Èske w ka batay? Chèf, depi m te gentan vin la chèf, m prè pou tout bagay nèt. Konbyen moun ou tiye deja? Chèf, m pa ba w manti, m fè anpil mò wi. Ou konprann? Ou p ap vin tiye sòlda m yo la non. E sa k fè m pa di nèg yo se Mèvèy ke m rele. Si m di nèg yo ke m rele Mèvèy, nèg yo ap bat mwen plis. Sa vle di ou pral fè anpil mèvèy la. Pa enkyete w chèf. Se nèg konsa yo m ap chache. Yo, ou pa nan bagay yo menn. Ay, bò isi a anvan m pran nèg papa m teste anvan wi menn. M ap vide dlo nan bouda w m wè si w pa nan masisi frè. Chèf, nou pa nan tout. Non, si bouda w pa f, oh, mwen menm, m pa pral pran nèg konsa pou vin travay la non baz. W ap vire, w ap desann pantalon w menn, m ap vide dlo nan bouda w, depi bouda w vale dlo a, ou pa ka travay menn. Chèf. A e klè. Ou pa wè kiyès ki devan w lan? Madanm mwen pran bal kounya la w ap vin pale kaka la menn. Gason piti, bese ton w, ban m di w yon pawòl. Sa moute sou nou. Nou menm mite non. Fò m konn sa k fè madanm ou mouri. Gason piti, konbyen fwa ou ofri la madanm ou lajan pou l kite forè a, l pa vle? Men. Gason piti ankò, tout goumen w goumen pou bay madanm ou lajan pou l kite forè a, li twouve sa w ba li a twò piti. Chay. On sòlda. On sòlda m ye deja. Yo pa foure bouda w. Malgre m pran anpil kou, avan m rive kote w la m pase anpil tray. Men m di w sa deja, si m te gen zam nan men m, m t ap voye kout bal sou nèg ou yo. Se vin travay. Ebyen zanmi, ou pral travay. Bon isi a, nou pa nan kaka jenn gason. Ou wè sa m pral ba ou. Gade. Ou wè sa? Konsidere l kòm tout sous vi w. Ou fin pale chèf. Pito w fout mouri! Sa ret nan men w. Li pa vle! Kijan pou l fè pa ta mouri? Madanm ou mouri pou lajan. Men se mwen ou vin joure pou sa. E nan santiman m ou vin antre. Se mwen ou vin vekse pou li. Kòmsi se mwen ki fè l mouri. Non men ou te ou konnen ou te di non ou ta ba non pwen, ou ba non ou ba li pwen an tou pou l pa pran nan ba. E sa k fè m vin kote w mwen men tèt li. Mwen te di w M pa met pwen sou madanm ou pou l al nan gè ak ou, pou l al goumen avè w, men m te met yon pwen sou li pou l pwoteje pou yon ti tan. Men èske w te vin renouvle l? Madanm ou flannen agoch. Li, madanm ou genlè yon vye bouzen li ye. El pa ka renmen lajan konsa. E n pa konn pèdi zam isi a. Hey! Ou twò cho. Ou kenbe zam deja. Mwen kenbe zam deja, chèf. Ba ou l tou fout. Ba ou l. Ou di al achte bay tan lajan m ba ou l. Kounya pou gen kè ou fè m ou fè m ou fè m radòt sa. Ou gen kè ou fè m radòt sa ou fout brize kè m. E kwa ou te di konsa ou mete yon pwen sou madanm mwen? Kot pwen an? Kot pwen pou madanm mwen pa vann nan bal la ou di ou mete a? Sa k pase madanm ou gason piti? Sa k pase madanm ou pa fout wè sa k pase l la? Ou pa fout wè tant pase l la, ou pa fout wè, ou pa fout wè madanm mwen mouri, yo fout tiye madanm mwen menn. Gason pidi. Ou fout wè yo tiye madanm mwen menn. W ap fè je w. Baba oh oh. Fè grimas. Malgre m di nèg yo se kote w m ap vini, nèg yo fèk kare frape m chèf. Pandan w di nèg yo, w ap vin kote m, yo kontinye ap bat ou. Yo kontinye ap bat mwen. Ok. Chèf, lè nèg yo mande m non m, ou raple w m te di w. Cheri, Cheri Tann. Se sou non Cheri Tann nan m t ap vini. M pa t vle di nèg yo se Mèvèy ke m rele, paske si m di nèg yo ke m rele Mèvèy, nèg yo t ap panse ke m nan yon bagay ki dwòl. E sa k fè m di nèg yo, se Cheri Tann m rele. Bon, sa w gen w chanje non konsa, ti vòlè? Ebyen, chèf, ou konn domèn nan deja. Èske w ka batay? Chèf, depi m te gentan vin la chèf, m prè pou tout bagay nèt. Konbyen moun ou tiye deja? Chèf, m pa ba w manti, m fè anpil mò wi. Ou konprann? Ou p ap vin tiye sòlda m yo la non. E sa k fè m pa di nèg yo se Mèvèy ke m rele. Si m di nèg yo ke m rele Mèvèy, nèg yo ap bat mwen plis. Sa vle di ou pral fè anpil mèvèy la. Pa enkyete w chèf. Se nèg konsa yo m ap chache. Yo, ou pa nan ba yo menn. Ay bò isi a avan m pran nèg papa m teste anvan menn. M ap vide dlo nan bouda w m wè si w pa nan masisi frè. Chèf, nou pa nan tout. Non, si bouda w pa fre, oh, mwen menm, m pa pral pran nèg konsa pou vin travay la non baz. W ap vire, w ap desann pantalon menn, m ap vide dlo nan bouda w, depi bouda w vale dlo a, ou pa ka travay menn. Chèf. A e klè. Ou pa wè kiyès ki devan w lan? Madanm mwen pran bal kounya la wap vin pale kaka la menn. Gason piti, bese ton w, ban m di w yon pawòl. Sa moute sou nou. Nou non. Fò m konn sa k fè madanm ou mouri. Gason piti, konbyen fwa ou ofri la madanm ou lajan pou l kite forè a, l pa vle? Men. Gason piti ankò, tout goumen w goumen pou bay madanm ou lajan pou l kite forè a, li twouve sa w ba li a twò piti. Chay. On sòlda. On sòlda m ye deja. Yo pa foure bouda w. Malgre m pran anpil kou, avan m rive kote w la m pase anpil tray. Men m di w sa deja, si m te gen zam nan men m, m t ap voye kout bal sou nèg ou yo. Si vin travay. Ebyen zanmi, ou al travay. Bon isi a, nou pa nan kaka jenn gason. Ou wè sa m pral ba ou. Gade. Ou wè sa? Konsidere l kòm tout sous vi w. Ou fin pale chèf. Pito w fout mouri! Sa ret nan men w. Li pa vle! Kijan pou l fè pa ta mouri? Madanm ou mouri pou lajan. Men se mwen ou vin joure pou sa. E nan santiman m ou vin antre. Se mwen ou vin vekse pou li. Kòmsi se mwen ki fè l mouri. Non men ou te ou konnen ou te di non ou ta ba non pwen, ou ba non ou ba li pwen an tou pou l pa pran nan bal. E sa k fè m vin kote w mwen men tèt li. Mwen te di w, m pa met pwen sou madanm ou pou l al nan gè ak ou, pou l al goumen avè w. Men m te met yon pwen sou li pou l pwoteje. Pou yon ti tan. Men èske w te vin renouvle l? Madanm ou flannen agoch. Li, madanm ou genlè yon vye bouzen li ye. E li pa ka renmen lajan konsa. E n pa konn pèdi zam isi a. Ey! Ou twò cho. Ou kenbe zam deja. Mwen kenbe zam deja, chèf. Ba ou l tou fout.